ye? Byenvni sou chanèl nou an, ou menm ki fèk abòne. Mèsi avèk ou menm ki abòne ki toujou rete avèk nou. Mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa oubyen pandan ou fin gade videyo sa. Ok, pou twòp bagay, abòne avèk chanèl la ou menm ki poko abòne pandan w ap gade videyo sa. Abòne, paske si ou fin gade videyo a avan pou w abòne, ou ka bliye. So, abòne pandan w ap gade videyo a. Abòne avèk chanèl la. Mèsi, nou renmen ou anpil. Ok, jan nou ka remake, jodi a nou tounen back avèk yon lòt videyo pou ou, ki se 5 pati nan kò yon fi. Lè yon gason touche, li ka fè w wow. Ki ka fè w dodo, ou di mwens ki ka pote w ale. Ok, san pli tade, n ap kòmanse avèk videyo. Ok, premye pati, lè yon gason touche nan kò yon fi, ok, li prèske, kòmsi m ta ka di li prèske menm pou tout fi, ok, so, premye pati nan kò yon fi, lè yon gason touche ki ka fè w alonje yon moman, epi souple, pa poze m kesyon, pa mande m si se eksperyans vécu, ok, so, paske mwen se timoun la. Je suis timoun dans la kay de mon parent. Je suis timoun dans la kay de mon parent. Pa mande m si se eksperyans vécu. M fini, pa mande m kont. So, ok. Premye pati, lè yon moun touche nan kò w, yon fi ki ka fè w dodo, ki se kisa l ye? Zòrèy ou. M pa konn si se pou tout fi. M pa konnen si m konsa. Kòm m te gentan di nou, m pa konn si m konsa. Mwen konnen zòrèy trè trè sansib, ok? Ki se, ban m ranje alonj yo, ki se zòrèy ou. Lè w wè moun nan kòmsi li pran lang li, li pase l nan zòrèy ou, l ap kòmsi l ap pase l la, l ap rantre li, waw, ou santi ou nan konbyen syèl? Ou santi ou nan, konbyen syèl ki gen? Gen 7 syèl, m pa konnen. Ou santi ou nan twazyèm syèl. Twazyèm syèl, ou santi w nan twazyèm syèl, ok? Lè pou moun nan pran lang li, l ap pase l la konsa, l ap vire l, l ap tounen l, l ap vire l, l ap tounen l. Waw. Se sa k fè, medam, nou sipoze kite zòrèy nou pwòp. Sitou lè ou pral kay ti jenòm nan. Ou sipoze netwaye zòrèy ou, ok? Koz gen gason ki renmen sa anpil, anpil ki renmen, waw, karese zòrèy medam yo. Ok? Si m byen pase, di m byen pase. Dezyèm pati ki ka fè w slow down lè yon gason manyen w ladann ki se bò kou w. Oh wow! Ki se bò kou w. Lè moun nan kòmsi li pa, se pa kòmsi mete bouch li ladann, men li pran lang li, l ap pase l moute, l ap pase l desann, l ap pase l moute, l ap pase l desann nan lang, avèk lang li, l ap pase l nan kou w lejèman. Waw, ou te mèt te nan kont avèk mesye sa, ou te mèt te fèk sot rale kouto, waw, kouto sa te mèt te nan men l, l ap sot tonbe plat, paske ou nan yon bòn pati ki ka fè l dodo. Pati sa ka fè kouto sot tonbe, ok? Si nou te gade lè kouto a te sot tonbe nan men Blondedy an, ok? Se konsa, ok? Se pase lang ou la. Fi a. Lè men w bò kou a, kòmsi ou pa rete bò kou an sèlman non. Ou ka, lang ou ap pase bò kou fi an, epi men an ap pase dèyè kou, paske dèyè kou on ti jan sansib tou. Ok, pandan lang ou la konsa, lang ou ap bagay sa konsa, epi men w ap bagay dèyè kou fi a. Ok, se youn nan jan ou ka kòmsi ou eksite fi sa plis toujou. Lang ou la epi men w dèyè kou. M pa konnen, m pa konnen timoun. M pa konnen, m di nou sa, m pa mande m si se eksperyans vécu. So, m pa konnen. Twazyèm pati ki ka fè yon fi slow down lè ou manyen l ladann. So, m ap pran yo an òd. Twazyèm pati an ki se ti boul sa yo, ok? Ti boul sa yo, manmèl sa yo. Waw, yo vrèman, vrèman sansib, ok? Gon, kòmsi, ou wè pou moun nan l ap pase, l ap pase, moun nan ka pran men li, li pase ladan yo, konsa tou moun nan ka pran lang li, li pase ladan yo, epi tou moun nan ka pran kòmsi ou mete dan w sou li, fè kòmsi ou anvi mòde. Oulala! Pa mande m kot non. Pa mande m kòz. Kòmsi ou anvi, wouch, m ap swe. Kòmsi se mòde ou anvi mòde moun nan, ou annik, kòmsi ou tape dan w sou li tou piti, tou piti, tou piti. Mesye yo, m pa konnen. Medam ki konn bagay, m pa konnen. Kòmsi ou mete dan w sou li, kòmsi ou anvi mòde moun nan. Kòmsi w ap jwe avè l, w ap jwe avè l an en mo. W ap jwe avè l, w ap tape ti dan w sou li, w ap retire l, w ap tape dan w sou li, w ap retire l, w ap tape dan w sou li, w ap retire l, w ap jwe avèk bebe yo. De bebe sa yo w ap jwe avè, paske ti bebe sa yo renmen lè w ap jwe avèk yo, ok? So, kòmsi, pou ti dan nan bebe sa l ap jwe avèk li, epi men sa nan men bebe sa l ap jwe avèk li. So, pa mande m kont, m pa konnen. Se di m ap di nou. Ok? M pa konnen. Se yon moun ki fè eksperyans la. Mwen mande pou nou. Senkyèm pati nan kò yon fi ki vrèman, vrèman sansib, ki se, m pa p wè lòt la non. M pa p wè lòt la, nou pa bezwen pè. Mwen p ap rive sou lòt la. Lòt la twò lwen, m p ap rive sou li. Lòt pati an, ki se, se pa vrèman kwis yo. Ok, sa ka rive yon fi gen dwa genyen kwis li ki sansib, men se pa vrèman kwis yo. Ki se, kòmsi, kote, kòman m ta ka di sa? De, nan kwis moun nan la, nan kwis moun nan la kote de, m pa konnen kòman m ta ka di sa, de bò kwis yo prèske menm kote avèk ti bebe a. De bò sa yo, de bò sa yo vrèman sansib. Menm jan m te di, yon men nan ti bebe sa ap pase, epi yon men ap, you know, you know, li vrèman sansib. Ti pati sa vrèman, vrèman sansib. Ok, so, si m pa konnen, nou menm medam, si m byen pase, di m byen pase. Jan m di nou deja, pa mande m si se eksperyans vécu, m konn ki moun nou ye, ok? M konn ki moun nou ye. Je suis timoun dans la kay de mon parent. Pa mande m kont. Ok, so, se te ti bout videyo sa mwen te pote pou nou ki pa twò long. M espere ke n ap enjoy li. Si mwen byen pase, m di nou sa, ban mwen like, epi di si m byen pase nan videyo a. Se te ti bagay sa yo mwen te pote pou nou. M espere ke n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye, avan w ale, abòne avèk chanèl lan, ou menm ki potko fè sa, ok? Deja sonje nou di w n ap goumen pou nou avèk 500 abòne byento. Byento nou bezwen avèk 500 abòne, se ou menm ki ka fè nou avèk 500 abòne a. Ok, kontinye travay avèk nou, travay avèk nou. Se te ti videyo sa m te pote pou nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye, mwen renmen nou anpil.